Woy! Nou pran kou ankò nan etchemay la. Woy, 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 woy. Nou pèdi atis pa nou an. Woy, mezanmi. Oh! Oh! Se sa k fè m pa janm tande Princess Eud ankò. Woy! Gad on kou mesye. Kou a di wi. Franchman, kou a vrèman di. Nou pèdi Princess Eud. Kèt. Etchemay pran kou. Bon, sa k ap pase konsa, hein? Sa k ap pase konsa nan etchemay, hein? Princess Eud tout moun renmen. Fanm ki rap la, hein? Se yon fanm ki fè anpil pale de li, li menm ak Dat Crazy. Kèt mesye. Waw, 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 nouvèl la tris men, nouvèl la vrèman, vrèman tris. Oh! Etchemay pran kou wi. Non, m pa ka ban n manti non, vrèman, etchemay pran kou. Nou pèdi atis la, nou pèdi Princess. Waw, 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 waw. Sa fè byen dè tan m pa janm tande atis la, gen moun ki pa konn si l malad, sa k pase. Kèt, nou pèdi atis la wi. Oh! Yon bèl atis konsa hein. Men sa fè lontan nou atis la pa sou sèn. Nou pèdi Princess Eud. Oh my God. Kèt mesye. M ap pale la, dlo pa ka ret nan zye m. Kèt. Pito m ba sa vag wi, pito m ba sa vag men. Paske nou pèdi princess la wi. Kèt. Rest in peace Princess Eud. Nou pèdi l. Avan nou lapide m, se pa pèdi mouri pou antere non, paske m konn pèp ayisyen se yon pèp ki pa gen konprann. Nou pèdi Princess Eud nan etchemay. Sa vle di li pa janm pwodui ankò, nou pa janm tande l, sa di nan zafè mizik ayisyèn, li mouri. Se sa m vle fè n konnen, li mouri nan zafè mizik ayisyèn. Oh, moute sou chanèl Princess Eud pou wè depi kilè l te lage. Sa gen 7 an. Se ane pase la li jis lage yon lyrics music san videyo. Apre 5 an li te lage lyrics music la. Nou pa janm tande l ankò. Li mouri wi nan etchemay. Princess Eud mouri, mouri nan etchemay. Se pa mouri tere non, men nan zafè mizik sa pa gen sa ankò pyès. E gen anpil atis ki mouri la. M pral ban nou plis atis ki mouri wi nan etchemay la. M konnen nou son pèp nou pa li, ki pa konn li, ki pa obsève avan, se annik moute joure. Fòk nou konnen lè yon atis mouri nan etchemay. Depi w pa tande l 3 zan, 4 an, 5 an, li mouri. Depi w wè m vin di nou atis mouri, konnen l nan 4 an, 5 an. Li pa lage anyen, li pa pwodui. Si l ta gon bagay, li sipoze moute live oubyen yon lòt bagay, li ka di fanatik mwen yo nou pap tande m kèk ane. Depi se fanatik k ap konsome mizik ou, k ap voye w moute, ou gon pwoblèm ou pral kanpe 3 zan, 4 an nan etchemay, ou pa fè eskiz, se paske ou pa gen okenn respè pou fanatik pa w. Ou sipoze di yo, ou yo pap tande w kèk ane. Yo pa bezwen konnen vi prive w. Vi prive w pa regade moun. Men moute, sof nan yon live oubyen nan yon show, nan yon emisyon, di a, nou gen kèk ane nou pap tande m wi. Pou de rezon pèsonèl, gen kèk ane nou pap tande m. Kèt. Atis la mouri, nou ta swete fè video sa rive jwenn atis la. Di pèp la ap tann li, nou swaf li, nou renmen tèks li yo, nou renmen vibe yo, nou renmen tout jan l pase nan etchemay la, nou anvi, nou pa vle timoun k ap vin konn la yo bliye l. Souple, vin ak yon lòt bagay pou nou paske nou renmen w anpil Princess Eud. Rete konekte sou chanèl sa, abòne pou n gen plis enfo toujou. Babay.